pou m bay yo tounen pran baton ankò. Ann ale pitit, ki baton sa m pa la. Bon papa, m kouche m pa nan fè son. Zanmi, gade istwa sa jiska alafen pou w pa pèdi anyen ladan l. Sa se Blijo k ap tann madanm ni vini pou l ba l kòb. Pandan malere a ap plede bat kò l nan lari a vann kò l pou l peye kay l, pou l manje, pou l okipe misye. Sa se Anjna, madanm Blijo, ki fenk rantre nan kay la, li rantre tou dezole. Menm pale l pa pale ak Blijo. Blijo ap mande l sa l genyen, li di, Poze w pou mwen wi, poze w pou mwen. Blijo ap mande madanm ni, Sa k pase cheri, sa k pase, m pa konprann ou, kòman w vini la, m pa konprann. Anjna reponn, li di, Jodi a m pase yon move jounen. Gen de vakabon k vini, yo kouche nou. Yo pa peye nou, lèfini yo bat nou sou tèt sa ankò. M vin la, tout kò m rèd, tout kò m ap fè m mal. M pa kwè m ap tounen nan bagay sa ankò. M pa kwè m ap tounen vann kò m pou m okipe w ankò. Paske se mwen k ap sibi. Ou p ap sibi anyen. Tout ti sa m fè, ou gate yo, pran yo bwè klèren, al nan lari a. Se sa w fè. Se mwen k travay pou m peye ni kay, pou m pran swen w. Nan moman an la, genlè m pral kite sa. Mezanmi, m ap kite nou viv rès istwa a pou nou wè jan sa ap fini. Bon, cheri pa gen pwoblèm, m konprann kòman w ye, ou konprann? Pa gen cho non, ou pa byen fè kout san, bagay sa yo, ou konprann? Cheri, oh oh, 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 Jay fè m sote. Non, pandan m pa sot al travay, ou la toujou, wi. Mezanmi, kite m fouti poze non. Sa vle di m pa ka fouti poze? Non, poze kisa cheri, bon, fòk ou al travay, ou konnen bil yo, e bil yo, e bil, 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 bil de what? Kite yo gade m ak bil. Konbyen fwa pou m di w m p ap fè bagay sa ankò? Ou serye wi? M ap sispann vann kò m. E sa vle sa fè bel yo, sa fè, e lè yo vin mèt kay la vin dèk, vin mèt kò. Oh, lè mèt kay la mèt mete nou deyò. Cheri, konnen bil yo fò nou peye cheri, ou sipoze ale nan travay la, ok? Pòt la fè ap frape, wi. Antre. Eskize m wi, bonswa mesye dam. Bonswa cheri, kòman ou ye? Mwen anfòm. Kòman ou ye konsa Angela? M pa bon menm. Kisa w gen, kòman w pale konsa? Bon ou konnen deja epi w ap mande m e kisa m gen. Epi e poutan ou menm m vin chèche wi. Ah mwen menm pou m bay yo tounen pran baton ankò? Di poutèt baton ou pa prale. Baton baton yo fè m mal tou. Men si m pa fè l ak kisa m ap viv? Ah anben ou mèt viv avè yo, rete viv ansanm avè l mwen menm m pa kapab ankò. Kisa m ap manje? M pa kapab ankò, m pa prale ni la, m pa prale ou mèt ale pou kò m p ap pran baton ankò. E pou l reziye l al travay pou l vin peye kay la mwen menm se pa mwen menm ankò. Cheri, kòman ou di ou pa pale a? Bon konnen bil yo, jan n ap fè peye yo. Ou sipoze ale, ou konprann? Sa m gen de bil? Kisa m regade m? Ki regade m de bil? M pa gon pa m ap fè mwen menm. Cheri, ou te gentan gen bil yo, sipoze ale deja. M pa fè pa, m pa fè pa mwen menm, m pa prale. Li pa vle ale, li pa vle ale, Dja. Se li menm ki konn sa nou sot pran. Ou pa konprann? Si l pa vle ale, pa fòse l. E ou, m ap di w yon bagay, m pa konn sa w asepte ansanm avè l. Sa m pral di w la, m t ap di w kòm li pa vle ale. Ou te akonpanye m nan lari a pou ban m sekirite, ou pa konprann? Tankou wè si w t ansanm avè nou, moun ki bat nou an pa t ap janm ka bat nou. Sa w di a mwen te fè sa, mwen oblije fè sa. Nou pa gen pwoblèm nan. Ebyen nou prale? Nou pa gen pwoblèm non, nou prale. Mwen menm nenpòt sa m fè a, m ap separe l ansanm avèk nou. Nou pa gen pwoblèm. Nou prale. Wi, ok. Tchaw Anjna. W ap bon avè m tande. Wa vin fè m jwenn avè w. Mwen kenbe w tete chire w nan bonda. Mwen sa m sot pran la m tounen ankò. Ebyen kò m pa fè m mal. Ke m fè, ke m fè yon pa la, ke m kouche menm. Ale, al wè kòman lari a ye tou. Jan m pran sot pran baton la, epi m detounen nan lari sa ankò. Mila mèt ale, Mila li gen fòs li ka pran, mwen menm m pa kapab. Kounya la m ap sispann. M pa wè Ivan bout anba m ankò pou m pou m viv, menm si se ladan e li k ban m manje, li k peye kay mwen, men m fon sispann, m gentan pran desizyon, m pran l nèt. Si m wè Bondye mete m deyò la, mesye yo pa tiye m, vakabon yo pa tiye m, pou m pran desizyon pou m tounen ladan ankò, m p ap tounen ankò. Li mèt al wè kòman lari an ye. Mwen m pa ladan ankò. Tèt chaje m pran. Wi, kiyès sa? Ou mèt antre moun nan, pòt la fèmen non. Se pa t se ou. Mwen chita non, pitit. Kòman w ye? Mwen byen. Fon ti avanse non. Sa k pase? M pase nan baz la plizyè fwa m pa wè w. Mwen menm. Enben non, m kite bagay la wi. M kite l. Li pa bon pou mwen. M kite w wè w pa renmen l. M pa t renmen vi sa pou ou tou non. Vi a pa bon pou mwen. Lòt jou konn sa k pase. De vakabon gen randevou ansanm avè m Miami la. Yo fin antre ansanm avè nou. Sa w wè? Yo kouche nou. Ah, lòt ti dam m konn wè ansanm avè w la? Wi, ansanm avè m la. Yo fin kouche nou. Yo ban nou baton met sou li lè n mande lajan. M oblije m fonde, m pran yon desizyon. Ajna, m te gentan, m te gentan wè vi sa pa t pou ou. M te di w, m te gentan di w m pa t renmen vi sa pou ou. M pa t janm vle vi sa pou ou. M pa t renmen vi sa pou ou. Konsa se nan rizib ou t ap pase m wi, tout tan w ap di m sa. Paske w pa t renmen m, paske w pa t ap renmen yon moun k ap viv. K ap fè vi kafe? Non. M panse w pa t ap renmen yon moun konsa. Chak moun ou wè k ap fè vi sa, se pa yo menm ki ta vle. Chak moun ou wè k fè vi sa, yo fè l pou yon rezon. Ebyen petèt rezon pa w la ou fè l pou okipe tèt ou, pou peye kay. E lòt la ki fè l la tou, li ka fè l pou yon lòt rezon. Ou konnen pwoblèm nan kòman isi an ye, depi lè rive ou pa peye kay yo tou vin mete w deyò. Se pwoblèm sa, epi ou pa ka jwenn travay. Lòt bò a plizyè fwa m pa renmen w, kòm moun te gentan ban m direksyon an, e m vin ki fè m te vin la. M ap pito soti m pa konnen sa w vle. E vre. M pa le chwa non. Se konsa. Depi w aksepte. Oh. M te gentan vle w depi menm moman m te wè w la. Sa fè m pa t vle pase w nan tenten. Enben ok. M sòti. Ahora, ahora. Quiere? Quiere? Pa pase. Lè m kontan, yo retire m nan viza. M vin di konsa o. Pwochen fi an, ki fason l te ye? M pa di l gen vizaj la, men ou pa janm konnen. Ou pa janm konnen. Yo peye w pou sa w fè a? Chak moun ou wè k nan vi sa, yo fè l pou yon rezon. Pou rezon w ta fè l la, m la pou sa. M ta swete sa jodi a epi pi devan. Pa pale m de pi devan, pa pale m de pi devan, paske pi devan ap gen pi bon vi. Paske sa w te ye ladan, ou kite l, se pou. Zanmi m, lè w jwenn yon fanm ki renmen w, ou pa dwe itilize l pou viv. Paske la. Se pa tout fanm ou wè k ap fè vi sa a ki fè l pou plezi. Dèfwa se pou yon bezwen. M swete nou konprann bèl istwa sa a. Si w te nan plas Zobrino, kòman w t ap aji? Èske w t ap rete ansanm avè l oubyen w t ap imilye l plis?